Yeah. Sir. Early in the morning, I was chilling at the spot. Kèt mesye, GPS la voye tenten wi menn. Sa w ap fè konsa menn? Sa se pwoblèm pa w menn, m konn Orlando byen patnè, ok? Se konprann ou pa konprann sa GPS la ap di w wi menn. Oh, m pale anglè byen papa. Ou pale anglè byen? Yeah, 20 an m gen isi menn. Mwen 15 an m gen menn. Yo, yo, pa gon kote nan Orlando a la m pa konnen patnè. Ricardo, e konprann ou pa konprann sa GPS la ap di w menn. Kisa m pa konprann? M se nèg m pale anglè byen wi papa. Ou pa konprann sa bagay la ap di w. Yeah, m se nèg m pale anglè byen menn. Jis onèt menn. Men polis wi menn. Bon, sa l vin fè la? Sa l vin fè la? License and registration. M pa konnen. Sa misye ap di la menm? M pa konnen. Hey, listen, man. Hey, where are you guys going? Yo, m pa konprann sa misye ap di la non papa. M pa konnen tou. Yo, ou wè mwen, m se nèg m pale anglè byen, men koup anglè sa m poko janm tande w la menm. I'm gonna ask you once again, all right? I need your license. Sa l di la menm, sa, di m kisa misye ap di la. Oh, gen lè li mande w chenn ki nan kou w la. You know what? Step out of the vehicle, sir. Now, now, get your ass. You are under arrest. Men kisa m fè menm? I'm sorry. Listen at all times. Mwen poukisa Sit right here. Misye. Listen, I Se menm nèg pou monchè. Sit your ass down, boy. Your brake lights right there, all right? Fuck you, man. See, man. Fuck you. Sa m fè chèf la, m pa fè anyen non. Chèf la. Under arrest for not following the order. Chèf la, m pa fè anyen non, chèf la. I don't know what the fuck you saying. M pa fè anyen, m pa fè anyen. Sa m fè? Ou manyen m twò di, chèf la. M pa nan masisi, w ap manyen tout dèyè m, chèf la. Ou manyen m twò di. Chèf la. Sit your ass down. Hey! Oh, e pa misye ap manyen tout dèyè m. I'm sorry man. Se pa fòt mwen menm. Mwen, se wont m te wont di w sa, m pa pale anglè vre menm. M pa pale anglè tou non, Ricardo. M te wont di w sa. M pa ka gen 20 an nan yon peyi ou wè si mwen t al lekòl bagay sa m t ap konprann tout sa polis la ap di menn. E li pa t ap janm jwenn chans pou l te ban m kalòt pou l te pete bouch mwen non menn. Ah, Ricardo, 15 an m gen tou menn. Men fòk nou al lekòl wi, pase si nou t al lekòl, sa k pase nou an pa t ap pase nou non, papa. Ya, l pa fè sans menn. Menm yon mo nou pa konn nan sa misye ap di a non menn. Nou pa konprann sa misye ap di la menm non menn. Nou pa konprann se yonn. Ou ta di m ou gen 20 an isit, ou di m ou pale bon anglè, m te panse se te vre menn. Menm jan pou ou menm tou. Menm jan pou ou menm. Menm jan pou ou menm ki te di m ou gen 20 an. Bon m di w, lè w di m ou gen 15 an, 15 an laj ou gen oubyen 15 an ou gen isi? Non, m gen 15 an isit. Monchè, dayè bouch mwen deja ap fè m mal la, apa m pa ka bay blag la non frè. Bon Ricardo, kisa nou ka fè la? Monchè, bon m di w yon bagay, mwen sèl sa m wè nou kapab fè, gade kijan m gen 20 an ou menm ou gen 15 an isi, gade sa k rive nou, mwen menm, mwen menm m konseye w tankou chak moun nou wè k ap fè de djòb menm jan avè nou, m konseye nou tankou pou nou pale ansanm avè yo pou y ale lekòl menm. Pase edikasyon l vrèman enpòtan.